Ebyen. Mentnan si w vin pale avè m, m prè pou nou antre, pou n ka chita, pou n diskite sa. M ta swete jodi a w ta konn ak kiyès ou annafè anndan legliz ou a. Kòmsi se nan dimansyon sa w ye menm? Wi, se nan dimansyon sa m ye menm. W ap konn kiyès. Wi. Konsa w ye menm? M ap fè w konnen kiyès. Franchman, men Bagay sen legliz, bagay sen legliz, djab anndan kay la, se pou y fini. Dimanch 22 septembre 2024, sa pral chofe nèt ale. Tenace Production vous présente un film titré Les péchés ignorés. Sa e peche inyore. Tout moun ka gade fim sa, li bon ni pou zye, ni pou zòrèy. Anpil bèl leson moral se anndan fim sa yo chita. Kèlkeswa kote w ye lan Okap la, vin enjoy ou ak fanmi w, zanmi w, madanm ou, pitit ou. Dimanch 22 septanm, randevou vè 5 è 30 lan aprèmidi nan lakou Breda, Kap Ayisyen. Se la n ap tann tout moun. Sa son konprime Planin. Au prix de 400 gourdes. Si w an koup, w ap peye 750 goud. Timoun yo ap sèlman peye 250 goud. Note byen, ap gen popcorn anndan gratis ti cheri. Bon m pa fè avèk mennaj mwen. Tande byen. Sponsor, Révérend Hervé Pierre, Sœur Evelyne, Monsieur Rock, Frère Joe Smith, Star Mix. Bienvenue à tous.